E kote w te ye aswè a? Monchè, ou toujou gen de diskisyon w bezwen fè. Yon ti pwoblèm, bebe. Nè boule m, m pral fout di madanm li sa. Kaka l te fè sou mwen an. Alò jan ou di! Alò jan ou di! Malo! Ou konnen pafwa mwen ki fè m pa ka rive bonè a se. Se mwen depi lè m te wè l ap ban wè m pral ri depi lè m te wè l t ap ban m rak lan m te gentan konnen se yon lòt fanm li genyen depi m maten wi l pa fouti lè m avèk yon timoun nan kay la. Misye pa bon moun non madanm. M pral pou li li pral wè li pral wè kiyès m ye. Gòdye mwen. Men mwen m pa moun konsa. Epi m ap pase dwat. Wi pase dwat mwen menm m pral pou li. Ah depi maten ou kitem lakay lan epi se lè ou vin kanpe avèk zagribay ou an. Ou menm menm paske wap mache ou enpeche mariw chita lakay lan. Kalme w kaka. Si w te konn bay mari w lan zo pou l te souse l pa tap janm vin anba bra w. Si w te fè vin wap bwè degaje w pou bwè pou desann se ti son lan paske mwen menm m pa konn bagay yo fòk kite marim nan. Ou pi ti sina pasem paske se ou ki enpeche l chita lakay lan. Kòman silans sa ou menm? E moun kap pale avè w? Medam, ba kouraj. Ap fè kaka, wè nan doub bakin nou pran. Mennaj ou la, madanm ou la.